Bonjou, bonswa, medam e mesye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, menm si m konnen bagay yo vrèman kritik pou nou menm Ayisyen nan moman an. Donk, anpil nan nou, an Repiblik Dominikèn, Ayiti, n ap pase yon moman ki vrèman trajik, yon moman ki vrèman dwòl, ke m ka di l konsa. Donk, n ap tann yon bòn nouvèl ki se wè Ayiti chanje oubyen vwayaje nan yon lòt peyi. Ben, kòm se vwayaje a ki parèt plis pwopis pou nou nan moman an, paske jan Ayiti prale la, e nou pa vrèman wè sin de vi vre. Nou pa vrèman wè sin de vi. Sa vin pèmèt ke anpil nan nou ap tann pou yon peyi ta ouvri epi pou nou ta lage nou nan li pou nou al chache. Donk, sa a, pèsonn pa ka gen pwoblèm avè l. Ebyen, nan optik sa, m pote yon bòn nouvèl pou nou. Brezil, ki se yonn nan peyi ki pi byen akeyi migran nan mond lan, donk, nan moman an, li fèk soti yon nòt kote ke 3 fevriye k ap vini la a, viza imanitè ap disponib kote ke n ap gen aksè pou nou pran randevou pou n fè demand viza pou peyi Brezil. Donk, m konnen anpil nan nou t ap tann nouvèl sa a. Donk, li tonbe 3 fevriye, ann di demen si Dye ve, paske nan moman m ap anrejistre videyo sa a la, nou 3 fevriye, demen si Dye ve, ap gen aksè pou yon Ayisyen pran randevou byen fasil pou vwayaje nan peyi Brezil. Donk, kòm nou konnen tout bagay, depi se lòm k ap fè l, se lè l fin fèt, nou tout wè prèv la ke l fèt. Donk, demen si Dye ve, 3 fevriye, l ap disponib, lyen an ap disponib, sispann bay ajans manje kòb nou. Sispann bay ajans manje kòb nou. M ap redi sa ankò, sispann bay ajans manje kòb nou. Ou ka fè aplikasyon w pou kont ou, ou ka aplike afè w pou kont ou, pa al nan bay moun manje lajan w pou granmesi. Ok, m renmen nou anpil, videyo a pap twò long, donk ann tann pou nou wè kisa k ap tonbe, lè lyen an tonbe, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m fè nou jwenn lyen an, pou nou kapab aplike, pou nou fè demand viza nou nòmalman pou nou antre nan peyi Brezil. M renmen nou anpil, ret konekte, nou konnen tout sa ki gen rapò avèk enfòmasyon sou politik, sou vwayaj, se la a n ap jwenn yo. M renmen nou anpil, abòne avèk chanèl la pou n pa rate ankenn videyo. Tchaw, a la pwochèn. E pa bliye abòne, like, pataje videyo yo, paske se sèl fason sa nou ka ede m avanse. Tchaw, tchaw.